Madam, mesye, bonjou, bonswa pou tout zanmi ki sou chèn Radyo Pale Ayiti, Radyo La Voix du Peuple. E mwen tounen ankò avèk yon lòt emisyon. Mwen salye tout zanmi ki branche radyo a. Fanatik enkondisyonèl chèn Pale Ayiti, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Vwala. E ann ale nan enfòmasyon dirèk. Ok, ann ale. Dam sa w ap gade sou ekran an la a, yo asasine dam nan. Yo asasine l avèk kout wòch li mouri. Non pa l se Madam Lerenie Joseph. Madam Lerenie Joseph, li se responsab lekòl nasyonal Sant vil Boukan Kare a. Li mouri asasinen avèk kout wòch sou wout pou ale Bèlvil, nan yon ti zòn ki rele Lasè nan dezyèm seksyon Boukan Kare. Ebyen, yo pa rive idantifye moun ki fè krim nan. Nan mwens ke yon semèn, 2 moun asasine Boukan Kare, samdi pase nan mache Domanyan an, yo koupe tèt yon jèn gason nan mache a gran jounen, ok, gran jounen, samdi pase, yo kenbe yon jèn gason, yo koupe tèt li devan tout moun. Men kounye a la, nan menm kote a, se madam Lerenie Joseph ki se responsab lekòl nasyonal sant vil Boukan Kare a, yo tchwe avèk kout wòch. Dam nan mouri, madam mesye, avèk plizyè kout wòch, yo tchwe l. Bagay sa tris anpil, fenomèn sa, krim sa ki pase a, tout moun ap poze tèt yo kesyon, kòman yon moun gen kè, yon dam konsa, li pa konn nan anyen, li pa konn nan afè moun, nou pran wòch, nou ba l kout wòch jiskaske nou tchwe l. Bagay la tris, grav, madam mesye, dejenere kote dam sa pèdi lavi l. Se tris. Se tris. Vwala. Lòt enfòmasyon nou gen la, dosye kidnapin. Bandi kidnape nan Pòtoprens 2 jèn fanm ki sot Tigwav ki ta pral Sendomeng. Zak sa a pase kote medam yo ta pral Sendomeng, yo te soti Tigwav. Bandi kidnape yo, yo mande anpil lajan pou libere yo. Yo gen tonton yo ki pale la, ki mande pou yo libere medam yo, piske medam yo pa gen kòb, se lavi yo ta pral chèche an Repiblik Dominikèn. M fè w tande yonn nan tonton yo ki pral pale, kote li mande liberasyon medam yo. Non? Non m se Desamo Wilfrid. M salye Mèt Mag dabò, epi m salye yon gwo bout tonton gason ki se Bob C k ap tande m kounye a la menm. Epi mwen salye tout popilasyon Tigwav an dyaspora e an Ayiti. Pwoblèm ki mennen m nan radyo an se m gen premye moun sa a ki se Felisme Nacha, e pa Nacha silteplè, e pa Nacha, Felisme Leyana, ki se Felisme Leyana. Ki laj li? Bon, mwen pa afilte de laj li, men li gen 3 pitit. Sa l ye pou ou? Li se nyès mwen. Ki t ap kite peyi Dayiti pou te antre Sendomeng. Ok, e answit? Sila a, se Felisme Thérèse. E se nyès mwen, sa se pi gran. Yo toulède? Yo toulède. Ok, m ap byen konprann. Wi. Yo t ap kite peyi Dayiti pou te antre an Santo Domingo. Epi, lè yo rive Kwadèboukè, ravisè met men sou yo. Dat ki te mèkredi ki te 13 jiyè a, jodi a fè yo 6 jou depi ravisè met men sou yo. Yo te mande 50 000 dola vèt ameriken e ke sa m t ap lanse bay ravisè yo, m t ap di yo menm lèske yo te mande 50 000 goud ayisyen, nou p ap jwenn li pou n bay. Paske fanmi an pa posede yon goud, la fanmi Felisme a pa gen yon goud nasyonal. Depi lotrejou yo kenbe medam yo, yo pa janm lage yo e nou pa janm tande okenn nouvèl de yo, se sa k fè m vin la sou radyo. E m ap mande popilasyon Tigwav, san vyolans e pa bloke wout k ap itil anyen, se sofman yo ta vin pase pa dèyè yon antèn radyo tou, menm jan m fè l jodi an, pou yo ta elanse yon iltimatòm menm jan m pale an, kòmsi pou nou ta jwenn yon solisyon. Paske jodi an se kout pa m, m kwè demen si Dye vle, se ap kout pa yo. Paske nou menm moun Tigwav nou sibi anpil anba ravisè. E jodi an, m kwè se yon dezolasyon, li pa yon richès, li pa yon jwisans, se yon dezolasyon pou la fanmi Felisme. Paske manman, manman avèk yon gwo bann kòd. Yo rele ankò kòman? Sila, se Leyana, Felisme. Sila se Felisme Thérèse. Fanmi yo se moun Lagonav. Men nou menm nou se moun Tigwav. Paske sa vrèman frape tout moun ki konnen nan lokalite pa nou an, li vrèman frape tout moun. E ke m ape lanse sa avèk moun Tigwav. Si yo kapab, nou pa mande lajan. Men jan m fè l la, nou ta mande yo pou yo ta fè menm jan avè nou. Ta parèt dèyè yon antèn radyo, m pa di egzakteman se Preferans, men yon lòt radyo k nan vil la pou yo ta pote vwa yo, ba nou sipò nan aksyon sa k rive nou an. Non pa w? Non pa m se Desamour Wilfrid. Sa w ye pou yo? Mwen se tonton yo. W ap mande? M ap mande avèk popilasyon Tigwav pou yo ta mete men nan pat la. Menm jan jodi a sa rive nou an, l ap rive yo demen tou. Epi w ap mande liberasyon? Liberasyon pou medam sa yo. Youn se. Leyana Felisme, youn se Thérèse Felisme. Ok. Ok, vwala. E, ann ale. Kounye a la, e, vwa pèp la. Ban m pase, ban m pran 2 dyaspora nan emisyon sa a pou m fè mesaj yo pase. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Bonswa, Pale Ayiti. Pale Ayiti, gen 2 vòs sou telefòn nan. Yo pa pase non. M gen youn le 20 jen. Li la. M gen youn le 12 jiyè. Li la. Yo poko janm pase. Ebyen, m di yo poko gen tan. Ou poko gen tan pou yo. Ou gen tan, m konnen w ap pase yo kanmenm. Men yo sou telefòn. Ok. Pale Ayiti, kòman w ye? Sante w, aktivite w, fanmi an. Tout byen gras a Dye. M konn nan non de Jezi, tout moun sa yo byen. Pale Ayiti. Ou pa bezwen okipe Babikyou non. Kisa w konnen yo genyen? E lidè ki Ayiti yo, yo pa konn sa y ap fè. Se yon bann moun k avèg, ki gen zye ki wè, ki pa wè, ki gen zòrèy ki pa tande. Ou konprann? Se konsa tout lidè Ayiti yo, epi yo soud. Yo soud tou an menm tan. Sa vle di, yo se yon endikap, endikap. M ta renmen yon moun, nenpòt moun ki vin Ozetazini, nenpòt zak malonnèt ou te fè, pou wè Ayiti ta di voye w bay. Se Ozetazini k ap fè chwa, yo fin pini moun nan kont kò li, e aprè sa yo voye l Ayiti. Men, yo menm yo desann, y al pran. Y al pran anba a. Sa vle di, anba a, pa yon peyi, m ta vle di w. Tankou bagay yo rele Ariel la, zagribay yo rele Ariel k anba a, se fotokopi yo ye, se fotokopi yo ye. Sa vle di se foli yo gen wi. Ou konn lè y al pran yo, yo antre san paspò, san viza. Epi lè yo vin la, yo ba yo manje anpe vye poul ki nan mòg yo, ki gen konbyen tan, yo ba yo manje l 3 fwa pa jou. Vye bo, men gwòsè vye kwis poul yo. Yo tèlman ba yo l, yo met menm sik sou yo, yo met siwo sou yo ba yo tou wi. Pou yo angrese yo, pou yo pran penn. Paske si Ayiti te konn sa l t ap fè, se penitansye yo t ap jete moun sa yo, menm jan yo jete lòt moun yo, lòt bann zonbi yo mete penitansye, timoun sa yo, sa yo ye timoun. Se pa granmoun yo ye non, timoun yo ye. Ki penitansye yo mete yo. Egal, tankou gwo vòlè sa yo, vòlè rèk sa yo, ak tout akolik yo, bann milat yo, yo ta mete tout anndan penitansye, brase mayi moulen chak 3 jou blanch ba yo men fè yo gen parespe dyare. Se konsa pou yo ta fè yo. Sa vle di, lè yo al pran yo a, yo se yon glwa pou yo, yo moute avyon yo Ozetazini. Se konsa k fè w tande Babikyou ap di sa wi. Lè bò isi a va tande sa, yo va kouri al pran yo. E moun sa yo, e moun ki je, yo gen zye yo pa wè. Yo gen zòrèy yo pa tande. Ou konprann? Yo pa tande, yo avèg, je pete klere. E krapo di, granmoun yo di krapo di l ap pini wòch. Se yo, li moute sou wòch la, l fè jounen an. Li pa janm konn si se tèt yo y ap pini. Menm jan y ap fè Ayiti tounen bagay la, yo pa konnen si se figi yo y ap desann. E figi yo ap desann, y ap fè tout kalite vye bagay sa yo. Yo pa ka sisire banyè yo pou yo ta vire zam yo a. Genyen k ta gen menm tèt pa yo, yo ta touye. Yo ta touye. Lè yo rive isit, lè yo rive nan prizon an, se masisi y ap fè avè yo. Bat yo. Tout, lè yo konprann se alèz y ap pi alèz. Pi devan y ap konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouray frè mwen, fè kè ou kontan. Paske yon jou n ap konprann pouki. Y ap konnen pouki. Sa w wè y ap fè a, yo konnen yon bon bagay li ye pou yo. Pi devan y ap konprann. Yo poko wè anyen. Y ap konprann. Tout sa yo fè a, y ap konprann. Y ap konprann. Kite yo. Kite yo bese tèt yo atè. Ou pa wè? Se yon sèl prezidan Aristide wi, doulè blan ap gade w, ouvè zye w sou li, gade l nan je. Yo menm kou yo wè, yo gade yo wè moun nwa a desann, yo di ameriken. Depi yo tande ameriken, mon blan. Yo pwomennen dèyè l tankou chen. Tankou chen. E konsa yo fè l. Ebyen y ap konnen. Kite yo non. Kite yo kraze peyi pa yo a. E pou yo, ou pa wè lè yo rive nan peyi yo a, yo ou sou kontak. Lè ou pa wè lè yo mete w sou liy. Apre sa, yo anbrete w kòm yon pil fatra, yo voye w ale. Ozetazini pa janm nan dòmi. Nenpòt sa w fè a, l ap kenbe w kanmenm. Ou mèt te wè w te fè l 5 an. Depi 6 an rive fò l kenbe w. Li konn sa l ap fè a. Se peyi devlope l ye. Se sa ak peyi. Ou pa wè tout lòt ki bagay tankou Miss Lali. Miss Laline ou pa wè yo se pwòch yo y al plen. Ou pa wè kote li vin, dat li fini. Ki bon yo te bon, ki bon Ayiti te bon konsa pou renmen n konsa. Kote l vi, ok, se ede. Anmi kote l fini an ou mande renouvle yon ane ankò. Bagay la bon pou ou. Ayiti son bon fanm. Ala fanm ki dous papa. Ou pa wè kote al mande ini, yo mande pou yo renouvle l ankò. Se yon bon fanm ni dous pou yo. Ebyen, tout moun k ap souse manmèl la souse l. On jou Bondye ap di sètase. Pa gen yon moun depi yon moun ou wè k sou latè. Depi se moun ou wè k sou latè, yon jou ou vini, yon jou ou gen pou retounen. Si pou w pa vle ale, pa tounen. Tout richès, bèl kay, bèl oto, tout se vanite. Vizite Ozetazini, tout se vanite. Menm si w ta vwayaje dan lemond antye, tout se vanite. Depi w pa gen Jezi, ou pa gen anyen ditou. Yo pa konprann sa. Se lajan. Talè, ou wè 7 kontenè ki antre mèt li di l p ap debouche yo a. Talè w ap gade, ou kwè e menm yo menm lan k antre l, Ariel Henry avèk akolit li yo k antre l. Bon si yo ka tiye yon prezidan lakay li, yo tiye prezidan anndan kay li. Kounyela, menm moun ki tiye l la, se li k pran plas la, ebyen li plas la pi bon pase, sa vle di, anben, bib la bay manti. Si se sa, moun pa ta bezwen tande Bib la. Li di ti frap pa peri pa menm pe a. A ane pe w te tiye frè w la avè l y ap tiye w. Kòman? Se sa wi k ap pase. Ariel Henry mèt ret tann soukous li. Martelly, bann dyab. Tout moun gen pou jije. Ou fè byen w ap jije, ou fè mal w ap jije. Pase nan bò sa pou w al jije. Pa gen sa. Pa gen moun ki pral kanpe. E pa mwen k pral kanpe. E pa mwen k pral diskite pou ou. Se ou k pral li. Se devan w y ap met ekstrè dachiv ou. W ap li l. Menm si w te fè byen, w ap wè. Ou te fè mal, w ap wè. Tout ekri. Ebyen pale Ayiti, m swete w pase yon bòn nwit ak Jezi. San de Jezi kouvri fanmi w, kouvri ou, kouvri pitit gason m lan. Ret ak lapè Bondye. Babay. Pale Haiti, bonjou, bonjou, bonjou. Kòman w leve maten an, pale Haiti, kòman w ye menm, Bondye beni w, Bondye beni w. Kòman bebe ye? M tande w t ap di bebe te gen lafyèv. Toujou lè l gen lafyèv, pale Haiti, mete ti konprès, mete mouye ti sèvyèt, met sou vant li pou rale lafyèv la. Toujou gen tèmomèt pou kontwole lafyèv la, paske w konnen bebe sanble l ka fè, li ka fè gwo dan yo, li ka fè dan, sanble l genlè ap travay, paske pa tout timoun ki travay a dyare, paske menm gen timoun an mwen la, peti zanfan mwen, se a, e a lafyèv, a lafyèv li travay, e lè l ap fè dan, tèt li cho. Se sa pou w fè, tande pale Ayiti, depi w wè l gen fyèv la, pa metrize, mete dlo. Mete dlo sou tèt li, mete ti konprès pou li sou vant li pou rale lafyèv la. Paske w konnen lè w pa fè bagay sa yo, lafyèv la ka bay timoun nan kriz. Alò se travay l ap travay. Pa pè, pa krenn, Bondye la. E lè nou wè timoun yo konsa, se mete jenou nou atè pou nou lapriyè, paske w konnen fòk nou malad. E lè w wè se bebe, yo frajil. Oke. Bondye beni w, Bondye beni w, pale Ayiti. Jèn gason sa se li k pral size ede w size nan biwo a non, menm si l pa fè menm metye avè w, men li ka aprann yon lòt metye. Ok, pale Ayiti. Edwa kòman w ye? E pye a menm, kòman w leve maten an, kòman w santi kouraj ou byen? E Bondye beni nou wi, chèn Pale Ayiti, oditè, oditris, kòman nou ye fanmi m yo? Maten an malgre sante a pa nòmal, men m ap fè yon ti pale kanmenm. Ayisyen, m pral voye ti mesaj sa pou Ayisyen. Ayisyen, Ayisyèn. Lè Jovenel Moïse te la, yo te ka boule, plen peyi a tout lajounen, sal peyi a. Yon sèl bagay m ap mande Ayisyen yo, Ayisyen leve kanpe. Èske se zonbifye yo zonbifye nou pou nou pa wè sa k ap fèt la? Nou pa tande polisye yo nan vòlè? Polisye yo, nou te deja konnen e yo dekouvè yo. Si w wè sa bandi yo ap fè a, yo pa t gon dèyè, yo pa t gen moun dèyè do yo. Lè konsa yo t ap arete, gad valè bandi yo tiye. Gad valè bandi ki nan prizon, bandi an pi rèd. Ayisyen sa yo ki bandi, ki kidnapin, ki koute moun, ki deja rive, se ale yo prale, yo nan laj, yo menm yo jèn, yo pa konprann anyen, y ap koute moun sa yo ki deja fin manje tout, fin souse kou di Fouco, ki fin souse peyi a, souse manmèl bèf la, kounye a la yo reste la, yo vle pa sòti. Izo, Ti Lapli, Bougòy, Manno, Iska, gade Babekyou, gade tout moun ki nan pouvwa, Youn pa gen pitit yo Ayiti. Tout pitit yo aletranje. Nou sav se bandi nou ye. Men nou mèt nou kwè yon jou n ap mouri kanmenm. Nou pa ta renmen fè vi nou Èske pitit nou fè a, se lan menm kondisyon an nou fè yo pou yo vòlè menm jan avè nou, pou yo kidnape moun menm jan avè nou? M ap gade 400 mawozo k ap pran, k ap fè sikilasyon, si 400 mawozo di A konn se yon bèt ki mòde l. Li nèke pran sik biten an nan men ni, nan men chofè a, ale ale w bon. 400 mawozo pa konn anyen. Èske 400 mawozo ka ekri non l? Hum? Yo di w se bandi ki chèf. Se paske yo gen bra dèyè bannann yo. Men ti mesye, reflechi. Se timoun nou ye. Lavi bèl. Lavi bèl. M pa di nou pa pran lajan nou. Pa pran lajan. Yon moun mennen yon lajan ba nou, pran lajan nou. Epi foure zam nan anba tè osinon bay lapolis zam nan. N ap pran lajan nan men moun, n ap kidnape moun pou pakèt gwo lajan mezanmi nou kraze peyi Dayiti. Sa mèt peyi a menm? Peyi an Chin, peyi a pou Lachin, pou Lafrans, pou Ozetazini, pou Kanada, pou Nouyòk, Chikago, tout peyi, lòt peyi. Ayiti se peyi nou l ye. Ti mesye, reflechi! Menm si n ap viv nan yon dènyè tan, dènyè tan an pa di pou n ap fè kriminèl konsa non. Bon, si lapolis la se li ki pou bay ki pou bay sekirite, ki pou mete lòd nan dezòd, lapolis la nan kidnapin. Hein? Ou vwè sèke sa ti mesye yo ap fè a nan tou le 4 kwen peyi a yo gen moun avè yo. Men mezanmi Ayisyen tèlman nou mechan mwen m pa konn ki nasyon t kreye nou. M pa konèt ki nasyon ki kreye Ayisyen. Jodi a pou Ayiti ap wè tray sa k ap pase a se Ayisyen k met tray la. Tèlman nou pa respekte figi nou, yo pa ba nou valè. Nan pwen peyi pou vin goumen pou nou, se len, se Ayisyen Ayisyen k ap manje, len k ap manje lòt pou kisa pou lajan. Nan pwen moun k ap vin goumen pou nou non. Ou pa wè Ameriken konn valè konn valè konpatriyòt li, konn valè moun ki sot nan tè l la, ou pa wè li ba nou yon souflèt, li vin pran yonyon, li vin pran zo, li pran, li pran maksoni. Nou menm nou tchouye yon prezidan, nou pa ka bay prezidan an jistis. Nou tout moun ki touye prezidan, tout moun la ap len ap gade lòt nan je pou y ap gade sa k ap fèt. Ameriken p ap vin chache moun ki touye prezidan an pou nou non. Ameriken yo te yo te kidnape 17 misyonèl. Egal la l ap regle afè misyonèl yo, l ap met lòd nan dezòd, l ap regle afè misyonèl yo yo te pran, Ameriken konn valè nasyon n. Men nou menm ouligat kowonpi santi chen sa yo nou pa konn nou pa konn valè peyi nou. Men ayisyen ògèy poul sa yo bagas kann sa yo si nou te konn valè peyi nou nou pa tap janm ap touye moun pou lajan pran zam nan men moun touye touye konpatriyòt nou touye fanmi nou pou lajan. Paske se nou menm ki bay, ki retire nèg nan lesklavaj. E nou toujou nan lesklavaj la. Sa k ap pase a la pi rèd ke esklavaj la nou te retire moun, nou t ap pwonmennen bat blan, al goumen pou tout peyi. Jodi a nou pòte yon chyen k ap manje latrin. E pa menm chen non, kochon m wè k ap manje bèt yo, k ap manje moun yo nan fatra a, se sa m wè a e se, men dayè yo pa t dwe kreye kochon, se ayisyen pou yo te mete nan plas kochon. Pou sa k ap pase nan peyi Dayiti la. Kisa nou bezwen wè Ariel ap fè sou peyi a la, nan peyi a? Ariel, nou pa vote Ariel. Nou pa vote André Michel. Nou pa vote Nenel Cassy. Men poukisa Ariel rete la nou tout ap gade. Eske se zonbifye yo zonbifye nou? Hein? Kou nou wè sa twòp pou nou, n ap leve kanpe. Men se sèlman leve kanpe, se chache rach nou. Bon menm polisye ou wè k ap vin pou touye nou yo, k ap vin pou tire sou nou yo. Se chache gwo boulèt al bò lanmè a kote t gen bèl boulèt met nan pòch nou pou nou fizye yo a kout wòch wi. Lè yo fè yon sèl bal pou yo pa fè dezyèm nan wi. Paske polisye yo pa dwat, polisye yo nan visye, yo nan vòlè, yo nan koken. Ou pa vwè ti mesye yo di w konsa se yo menm ki polisye, ti mesye gang yo se yo e yo t polisye, nou pa gen polisye nan peyi a. Polisye yo nan gang, minis yo nan gang. Ki moun ki te vote Ariel? Yo te met Ariel pou 3 mwa, yo pat met Ariel pou 1 an. Tèlman Ariel konnen li tiye prezidan, li fin touye prezidan avèk Badio, li jwenn mwayen, li reste la nan pouvwa, phtk papa vòlè bann kochon nwè sa yo, kochon blanch sa yo, yo tou rete la sou pouvwa, ap ba Ariel sekirite, yo pa menm gen kay pou yo rete menm pa se sat fè yo fèl paske yo konnen machin leta a se machin yo yo ye, petèt yo lwe yon ti kaz menm peye yo paka peye menm touche yo paka touche, m tande yo pral yo pral yo pral yo pral fè sesi yo pral fè sela. On sèl bagay m tande bini bini vin nan peyi a ankò. Nap gade kisa bini bini vin fè la? Nap gade kisa bini vin fè fwa sa? Paske si moun ap pede mouri nan yon peyi konsa, on moun ap pede mouri nan peyi konsa, menm si se ayisyen avèk ayisyen kap touye moun, fòk bini di yon pawòl, madanm Lalime fòk yo di yon pawòl. Pase si yo mete yo vin size nan peyi Dayiti kòm yon ponpe twèl, vin fè rans nan peyi a, vin fè, vin fè rans nan peyi a, yo vin manje bon manje, yo vin manje bon vyann fre, epi è fini yo pap fè anyen pou peyi a. Yo pap fè anyen pou peyi a. Fò sa gon sous. Si w wè yo pa ka mete Ariel deyò, pèp la pa ka mete Ariel deyò. Si, si ameriken ap pede voye, ap voye madam Lalime voye bini ba nou, fò, fòk yo retire, fòk yo retire kidnapin nan, fòk yo retire gang nan nan peyi a. Fò yo ba nou èd pou retire l. Paske sè mesye bezwen se blan pou vin retire yo, se lòt peyi pou vin retire gang nan, yo pap sòti. Izo fè je l sou konn je krapo l si se la. Ti lapli menm rete la. Pale Haiti ke Bondye beni w pase vòs la mwen eskize mwen e e m pran m pran plis ou lè w rive louke koupe l kòman w ye menm pale Haiti ke Bondye beni w e e pran swen bebe pou mwen silteplè.